pifò Ayisyen, 23 pousan Ayisyen sa w tande yo di w ki gen sida Sendomeng nan, se nan al fè zong nan studio dominiken, nan manje dominiken, nan fè tatou. Bon, menm m ta fè tatou sa, m poko konn si m pa pral lopital m al teste po m. Kòm dènyèman m te nan jinekològ, m te fè tès sifilis, tès sida, tès sesi, tès sela. Bagay yo vin grav anpil nan epòk m te fè l lan. M pa konn si avan sa m te sot lopital la, sou 6 mwa m te gen pou m ale kot jinekològ mwen. Yo di mwa novanm nan la, fò m fè yo fè yon tès po pou mwen tou. Paske moun yo mechanste ap fè moun. Mechanste ap fè moun yo ka. M pap konseye kenn jèn fi kounya la al fè tatou nan men dominiken. Medam ki renmen al fè yo souvan wi. Avèk dyaspora. Silvouplè medam Sendomeng yo pwoteje dyaspora yo pou fanmi yo. Paske anpil nan nou gen sida. Anpil nan nou malad nou pwoteje tèt nou al fè tès mezanmi. Medam kap viv Sendomeng yo al fè tès. Ou ka wè 23 pousan moun yo jwenn nan se granmoun, moun ki la lontan. Ou pap janm jwenn yon ti jèn fi ladan. Mezanmi al fè tès. Mwen menm la lòt semèn nan la m pral fè ti tès pa m nan. Pote l pou nou. E sa pou ka si. Kounye a la depi ou pa fè tès pou montre moun nan, moun nan pap bwè nan men w non. Si w al kay yon moun Sendomeng, si yon moun vin kay yon moun Sendomeng, ou pa tou montre moun nan tès ou, moun nan pap bwè yon ti kout dlo lakay ou non. Peyi a anvayi a sida wi. Bagay yo grav Sendomeng wi, men m fè pandan la genlè m ap tounen nan peyi m. Oh kouzon mèt tann mwen n ap tounen ansanm nan peyi m papa m pap vin wè sida menm ah! Sida pap geri non. Menm ke yo di w gen mal, gen tretman pou gen bagay pou sida, e de la pedo pou pa megri, pou pa mouri, men ou pa geri non de maladi sa. Nou di nou se nou se atis, nou se nou nou anpil moun konnen nou, e e gen yon jan lè nap bay mesaj lan bay li byen. Pa annik parèt nan nik tande yon bagay, yannik pibliye yon bagay. Konsèy map bay chak grenn moun ki gen anpil moun kap swiv yo, ki gen anpil moun dèyè yo, ki vle fè yon mesaj pase, pa vini konsa. Imaj lan pap bon. Imaj lan pap bon pou jèn kap viv Sendomeng yo, e yo pap kontan, yo pap renmen, yo pap pran lan men whatever atis kap vin sou entènèt lan, kap vin desann valè jèn kap viv Sendomeng yo. Li pa bon. Menm jan Sendomeng gen moun ki pa bon, gen moun serye ladann tou. Sendomeng gon pakèt ti jèn ki vini, ki vin envesti, ki vin fè biznis, ki vin lekòl. Ok? Nou pap pran l, nou pap pran l, nou pap pran l, sispann denigre moun k ap viv Sendomeng yo. Se moun yo ye, yo gen san k ap koule nan venn yo. Sispann. Lavi di ka fè yon moun ap fè, ap fè bouzen. Lavi di ka fè yon moun ap chèche lavi. Lavi di ka fè yon moun fè nenpòt bagay. Men lè n ap pale, kontwole bouch nou, konn kisa n ap di. Lè w parèt nan yon live, ou di konsa, 90 pousan fanm Sendomeng gen sida. Kisa w voye y al fè? Kisa w voye medam yo al fè? Ok, dyaspora ki te konn ap ede yo, dyaspora yo te konn ap bay ti plezi nan telefòn, fè ti lanmou, bagay. Kisa w voye medam sa yo al fè? W ap fè yo rayi w pou granmesi? W ap fè yo rayi w pou granmesi? Ò, bagay la ki pibliye sou entènèt la se yon politik li ye. Mwen vle on moun di m depi kilè Ayisyen te renmen al lopital. Kijan yo fè jwenn tout moun sa yo, yo di majorite e Ayisyen yo ye, kilè Ayisyen te renmen al Sendomeng, Ayisyen te renmen al lopital? Kibò, nan ki peyi ou wè Ayisyen renmen al lopital? Ou wè Ayisyen lè l gen ti malad li, maladi li, se ti konprime, se ti konprime li bwè, se se ti se ti te l li fè. E afè bagay medam yo gen sida. Ok, si yon dyaspora, si yon dyaspora pa vin plen trip yon jèn fanm Sendomeng ak kout yoyo, si yon dyaspora pa vin fè bagay ansanm avèk yon jèn fi, kote li jwenn sida? Kote yon jèn fi a jwenn sida a? Kiyès ki ba li li? Sa k fè w pa di medam yo konsa, lè y ap plimen avèk dyaspora yo met kapòt? Paske m konnen gen dyaspora ki gen maladi. Gen anpil ladan yo se dyaspora ki ba yo l. E sida a pa annik rete li fèt konsa. Kòman w fè yo annik rete? Oh, majorite medam Sendomeng gen sida. Sa k ba yo l? Sa k ba yo l? Èske w gen yon prèv, ou gen foto moun ki gen sida yo? Mwen menm, lè m kòmanse pral kwè nan bagay moun gen sida sa a, lè m kòmanse pral kwè ladan li, se lè mwen wè chak medam ki gen sida yo, yo fè foto yo, yo mete avèk prèv la bò kote yo, yo di entèl gen sida. Tout jenn fanm yo, tout medam yo, fè tès sida nou, fè, al fè l. Al fè egzamen, al fè l, al fè egzamen, al fè l. Al fè l. Wè mwen menm m son moun ki tèlman sansib pou mwen. Mennaj mwen pa viv isi, l pa pre m. Son bagay m toujou renmen fè, al lopital fè egzamen pou mwen. Si m ok. Si m al chèche la, w ap wè tout papye lopital mwen yo, m fè tout egzamen yo nèt, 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 tout nèt. Dayè yo pa fè yo chè. Ou al nan yon lopital prive la, yo ba w tout egzamen yo byen rapid la, gen kote yo fè yo 1000 peso, gen kote yo fè 2000 peso, yo ba w tout egzamen yo menm jou, annik chita w tout an, tout afè w nèt. Fè tout egzamen w. M pa ase moun pou m ta vin sou entènèt pou m ta vin desann medam Sendomeng yo, pou m ta vin desann jèn Sendomeng yo k ap fè efò. Yo pa al fè pitit lopital. Kote w ki yon fè konnen medam yo gen sida? Ok. Medam pran prekosyon. Se sa m gen pou m di nou sèlman. Fè pridan, met kapòt. Si w wè w met yon kapòt, ou santi w met yon kapòt li ka pete, mete 2 kapòt. Paske gen fanm ki gen bon nati, yo gen koko sèk, yo gen dwa met yon kapòt, kapòt la chire. Mete 2 kapòt, 3 kapòt epi vide lwil. Mete lwil pou bagay la ka antre. Mete 3, 4 kapòt, mete lwil pou bagay la ka antre. Pran prekosyon, pwoteje tèt nou. Dayè sida pa trete. Depi w gen sida, strès la ap touye w. Sida p ap touye w non men strès la, sèlman panse w panse avè l l ap tiye w. Mete 3, 4 kapòt, ok? Vide lwil, vide lwil bebe, vide lwil, vide lwil. Gen lwil pou sa menm, vide lwil, mete kapòt. Ouvè pye nou. Sispann bay vakabon yo fo kwis. Ouvè pye nou pou yo bay, pou yo antre bagay la. E nan bay fo kwis pran pòz timoun yo ki fè kapòt ap chire. Ouvè pye nou tout longè, ouvè pye nou. Vide lwil, ouvè bòbòt nou. Ok, pa al lopital, pa al pran piki. Fè pridan avèk dominiken yo. Ok, pwoteje tèt nou, met kapòt. Paske moun ki renmen fè bagay san kapòt, dominiken renmen fè bagay san kapòt anpil. Mwen menm mwen leve isi. Mwen leve isi, chak fwa yo pa plede ansent, se paske depi yo fin fè sèks, yo ba w ti konprime. Yo ba w ti konprime, m bliye kijan non konprime sa a rele, yo bwè ti konprime a. Dominikèn yo, yo pa renmen met kapòt. Ok? Poukisa nou pa di konsa? Kiyès ki fè plis bouzen isi? Kiyès ki plis bouzen? Pa dominikèn? Whatever dominikèn la, li mèt gen mari l la, l ap kite mari l la, l al konyen pou l fè kòb pou l okipe pitit li. Kiyès ki pi bouzen isi? E pa dominikèn? E pa dominikèn depi w annik fè priyè ansanm avè l, depi w annik fè priyè ansanm avè l, l annik ale l ouvè bòbòt li. Fanm ayisyèn nan menm ap fè yon ti rezistans. L ap di, non, m pa vle moun konnen, se nesesite ki fè m fè l, se pwoblèm peyi m ki fè m fè l, se pou m peye bil mwen. Dominikèn nan depi l leve l tou leve l avè l nan san l. Dominikèn nan depi l leve l tou konnen se bòbòt li ki tout byen l, se bòbòt li k ap ba l tout sa l bezwen. Dominikèn nan tou leve avè l nan san l. E lè n ap pale, konn sa n ap di. Konn sa n ap di. Paske nòmalman dominiken pa vle wè nou, yo t ap toujou fè yon manti pou yo. E dat y ap di Ayisyen plen sida. Se dat y ap fè manti. Kounya la, pou yon peyi gen plis dominikèn, plis dominiken ki Ayisyen, pou nou vin avèk yon bagay, o majorite moun ki gen sida se Ayisyen. Kote nou konnen yo gen sida, èske y al lopital? Poukisa nou renmen kwè nan manti konsa, nou renmen pataje sa k pa bon sou pwòp nasyon parèy nou, nou renmen pataje, yannik pale de tenten an, nou ret la n ap pataje l, n ap di yo genyen l vre. Manti, se yon politik bagay la ye. Majorite Ayisyen k al lopital yo, se moun k al fè pitit. Se Ayisyen k al fè pitit k al lopital. Ayisyen an mèt gen yon fyèv la, l ap kouche lakay li, l ap bwè te. Pou jiskan l geri, l pral achte konprime pou l bwè. Li pa pral lopital. Depi kilè Ayisyen te renmen al lopital konsa pou nou te konn tout Ayisyen sa yo te gen sida? Ap vin bay moun manti la, nou menm nou ret la n ap pataje tenten, o majorite jèn fanm Sendomeng gen sida. E derespektan nou pa respekte moun yo. Moun yo pran prekosyon avèk vi yo. Y ap kouri pou pwoblèm an Ayiti. Y ap kouri pou katouch an Ayiti. Y ap kouri pou lamizè. Yo vin mete tèt yo ansanm pou nou sòti, pou n ap desann yo nan yon nivo, pou n ap desann medam yo, pou nou fè medam yo pa ka viv. Kounya nan n ap fè sa, nan kisa n ap lage medam yo kounya?